Blank! Fè vit sot ansanm avè m anba pou mwen pou m ka bere yon pen. Pa menm bezwen gen espwa non baz. Ou te gen ke nò maten an wi. Sot sa m anba pou mwen. W ap wè nan tiwa. Tonton, men m anba. Tonton, poukisa w met chapo sa tonton? Sanble ak dèfen gran papa m. Ey baz, poze w, poze w anvan w di m sanble ak dèfen gran papa w. Ou genlè t al nan manba. M pa t ale. M apèn di nan tiwa w ap wè ou gentan sot ansanm avè l. Ou genlè t al nan manba. M pa t ale nan manba vre non tonton. Ban m pran sant bouch w pou m wè. Oh, tonton m poko bwose dan m maten an, m pa pito pran sant bouch m non tonton. Ou poko bwose dan w maten an? Non. Ou pa t al nan manba? Non tonton, demen m di w tonton. Dakò. Sa k bò bouch w la, kòman i rele? Sa k bò bouch w la, m di w kòman i rele? Talè. E sa sa ye? Talè. E sa sa ye? E pa yon manba sa ye, Blank? Ou tay nan manba, kote manba sa pase la? Hein? Ok. Tonton. Hein? Tann mwen. Ou konn kote dlo koule rantre anndan joumou, tonton? Si m konn kote dlo koule, mwen m konnen yon pwovèb ki di, èske w konnen kote dlo pase, li antre nan bwa joumou? An, se sa m te di w la wi, tonton. Mwen m pa konnen non, m pa konnen pou kisa w di sa, m pa konnen. Oh, e m poko menm fin pale ansanm avè w, Blank, wa rantre vre epi ret do ban m. Kote w. Wi, tonton, m pa konn kote manba soti rantre anndan bouch m non, tonton. Gade frekan mesye. Ou wè de salopri. Blank manje tout manba wi. Blank!